Bonjou, bonswa tout zanmi yo, kòman nou ye? M espere nou tout nou anfòm. Anpil respè pou moun ki t ap mande kote m te ye yo. Bon, mwen vin di nou jodi a, mwen te lekòl, mwen t ap etidye, se sa fè m pa t ka prezan. M ta te gen pwen doz, e sa fè m pa t ka prezan pou nou nan moman yo. E videyo jodi a se, poukisa yon moun pa dwe jete yon pitit, poukisa yon moun pa dwe fè enfantisid. Bon, nòmalman, avan ke nou antre nan deba, n ap wè poukisa anpil moun konn jete pwòp pitit li depi nan vant. E premye sa ke n ap wè, premye pwen ki konn koze moun jete pitit yo, se premyèman se sosyete a an antye. Dezyèm pwen an se fanmiy nan. Bon, nòmalman, m te kapab di twazyèm pwen an, sa konn rive antre yo de a, moun ant patnè a, yo konn jete timoun nan paske ka gen yon dezas ki pase antre yo menm, epi akoz de fache, epi sa kapab elimine. E lè m ap pran pwen sosyete a, imajine w, w ap viv nan yon sosyete ki vrèman inyoran, ki vrèman pa konnen sa ki esansyèl, ki pa konnen sa pou l fè nan yon ka. Imajine w, ou nan sosyete w ap viv, tout sa w fè, depi pa nan gou pa yo, se ke li pa bon. Ebyen nòmalman sa ka rive ou menm ou vin akoz rann ou fou, paske sosyete a li menm li pa akonpli a sa w fè a, li pa aplodi a sa w fè a. Imajine w timoun nan fin ansent, li pran yon timoun, lè vin aprann ke se ansent l ansent, li vin ap kalkile si ke pot ti bebe sa, men kisa jèn parèy li pral di, men kisa lòt moun pral di, ebyen sa l fè, li oblije achte de seri de konprime oubyen pran medikaman pou l kapab elimine timoun sa depi nan vant. Men ki konn koze gwo dega tou, lè ke nan elimine timoun sa yo, yo konn pèdi vi ra yo, yo konn mouri tou. Ann pran le ka fanmi, sa fè nou pa twò elaji kad sosyete a, gen anpil moun ki konn sa trè byen. Ann pran le ka fanmi, moun nan vrèman leve nan fanmi papa l, tout moun sa yo rèd avè l. Li ta anvi di ke papa mwen gen yon mennaj oubyen swa mwen ta ansent. Yo gen, paske gentan konnen kisa k ka rive l, yo ka elimine l, yo ka koupe tèt li, yo ka tire l, yo ka ba l gwo presyon. Paske presyon konn mennen verite. E vi ke menm ke paran ka pa fè l, men akoz de presyon ke l bay timoun nan, timoun nan pa vin pran sa kòm presyon, li pran l pou yon verite, sa ka koz li bagay. Depi li tou piti l ap di timoun nan depi li pran yon pitit, li pa fè sesi, li pa fè sela. Akoz li vin aprann paran pa okipe depi li ansent, ebyen sa l fè li elimine timoun sa nan ka sa. Sa se dezyèm ka. Men nan ka kote ke yo de moun yo pa ansanm ankò, oubyen de moun yo nan diskisyon, vi akoz timoun nan gentan pote pitit la pou moun ke l avè l la, epi vin gen yon gran diskisyon yo de a, y ap fè gran diskisyon a yo, ebyen akoz de fache gwo san vin pran timoun nan, li pa pote timoun nan pou moun nan ankò, epi sa pase li oblije elimine timoun sa paske li pa anvi gen yon pitit pou jan de moun sa yo nan vi an. Men nòmalman, kisa ke m kapab di pou nou menm? N ap di sosyete a, fanmi, paran ak patnè moun nan, ann ankouraje yon jèn ki ansent, ann pa dekouraje li. Paske sa p ap mennen n okenn kote. Vi ke nou konnen, nòmalman, pitit se byen malere. Men m ta anvi fè yon videyo, m kapab di nou kote pitit se yon byen malere, kote tou se yon dezonè pou yon malere tou. Paske fòk nou di sa yo tou. Ok, pou n antre nan gran pwen an, ki se poukisa yon moun pa dwe jete yon timoun? Poukisa yon moun pa dwe jete yon timoun menm? Premye egzanp ke m ap pran, m ap pran egzanp lan sou mwen menm ki se yon jèn ki ap panse, ki ap aprann, ki tèmine etid klasik li. Si paran m te jete m, ou kwè m t ap la? Jamè. Se paske paran m wè m gen yon vizyon, gen yon vizyon nan mwen menm, paran wè ke li ka fè kòb avè m, ebyen sa fè li pa jete m, li pa elimine m. Sa e premye rezon pou koz ki fè w pa jete yon timoun. Dezyèm rezon an, ann gade byen, se paske moun nan konn di li p ap fè ankò. Paske ou ka wè w fè premye, ou pa fè de, ou fè dezyèm, epi wè elimine twazyèm, epi sa konnen an Bondye te gen pou te ba w 3 pitit, oubyen te gen pou te ba w yon pitit, ou elimine devan pa tan, e ou vin pa genyen l ankò. Sa se dezyèm rezon an. Bagay sa nou konnen se son de krim ke yo ye. Konn gen moun ki konn mouri akoz de jan de bagay sa yo. Nan fè, kòman m te kapab di sa? Nan fè eliminasyon, eliminasyon timoun, eliminasyon timoun, ebyen sa konn koze ke lè ke vin moun nan vin pa gen san ankò, paske toutan w ap jete timoun se san ke w ap pèdi, lè ke moun nan vin pa gen san ankò, ebyen sa k pase li vin toufe, li vin mouri. Ebyen sa yo konn koze gwo dega nan sosyete a sitou. Menm sosyete k ap kritike w la, se li menm k ap bagay ou. Men avan ke m rive toujou, konn gen moun ki marye, k ap jete pitit pou lòt gason wi. Nou pa konn sa? Wi konn genyen. Se paske yo pa vle pou mari yo konnen, ebyen sa fè sa yo jete timoun nan. M te kapab di w lè w jete yon timoun ki pitit ou se yon byen ke w pèdi. Depi w ap byen leve timoun nan, l ap yon richès pou ou. Yon timoun kapab sove w. Yon timoun kapab sove yon lòt moun, sa se rezon ki koz ou pa sipoze jete yon timoun. Gade w byen, si manman w te jete w, ou kwè w t ap gentan aprann? Gen anpil nan nou k ap travay, gen anpil nan nou k ap fè kòb, k ap ede paran nou kounye a. Se paske paran w pa t jete w. Ebyen, si paran w pa t jete w, m pa wè pou ki rezon pou w kapab jete yon timoun. Ebyen, se tout rezon sa yo ki m kapab di poukisa yon moun pa dwe jete yon timoun. E konn gen moun, e m rive sou pwen sa ki di ke poukisa yon moun konn jete timoun pa rapò a sosyete. E m ap bay yon konsèy nan a sosyete, a fanmi e a mennaj moun nan tou. Lè ke ou gen yon ka konsa, yon ka enprevi konsa nan yon sosyete, ann pa rizivye moun. Ann sispann matirize moun sa yo. Paske sa pa bon pou yo. M konnen gen de seri de moun ki pral di m, èske lè moun nan fè mastibasyon gason an, èske se pa yon timoun li jete? M kapab di w non, li poko jete yon timoun. Paske toutotan spèm nan poko anbrase avèk jèm fi an, li poko janm yon timoun. M konnen anpil nan nou pral di m poukisa m di sa, paske si rezon ki fè m di sa, Poukisa de omo pa, de gason k ap viv nan kay pa fè timoun? De fi k ap viv nan kay pa fè timoun poukisa? Se paske ou sipoze jwenn de jèm diferan, jèm fi a e jèm gason an pou fè yon timoun. Se sa pou fòme yon timoun. Ebyen, nòmalman se fi an li menm li jete. Konn gen moun ki konn jete timoun nan akoz de yo toulede akò, akò fanmi yo, akò sesi, akò sela, yo konn jete timoun yo. Konn gen doktè tou ki konn fè moun nan elimine timoun nan akoz de kapasite timoun nan pa fè pa fèt pou fè pitit lan, ebyen nòmalman depi kapasite w pa prè, ou pap ka fè timoun nan, y ap fè w elimine, sa pa peche. Sa yon senp ti bagay ke li ye. Nòmalman, zanmi m yo, mwen vin di nou sa. Nou mwen menm, ou menm, ann gade sou tèt nou, ann gade sou sa paran nou. Paran nou pa t jete nou, nou pa ka sipoze ap jete timoun. Nou gen yon pitit, nou gen yon pitit nou ki ansent, paran yo, silvouplè, Ann pa rizib yo, ann pa voye yo jete konsa. Paske yo pral pase mizè pi devan. Ann pran ka yo. M konnen gen anpil nan nou k ap di mwen menm m pa pral pran swen pou, m pa pral pran swen pitit pou moun. Se pa pou moun w ap pran, se pou ou. Paske pitit la se pou ou li ye. W ap kontan pou timoun nan ap rele w granpapa. W ap kontan pou l ap rele w grann. Men kontan ak ansent lan tou. Ou menm ki se yon jèn, ou menm ki se yon adilt, m ap di nou, pran tèt nou. Meyè fason pou yon moun pa jete yon timoun, se prepare w toudabò. Prepare w toudabò. Sa vle di, ou otòp a tout bagay ou, lè sa a ou p ap jete yon timoun. Ou menm ki renmen fè sèks tou, ki renmen plimen, ki renmen fè bagay, Mete kapòt epi jere tèt ou. Ou ka toujou mete yon kapòt, kapòt la pete, sa rive souvan yo konn flite, men pran prekosyon. Ann sispann jete pitit nou. Ann sispann fè enfantisid si ka pa previ. Ok, si ka pa previ, ann sispann fè sa. M espere video sa rive lwen e n ap ede m pataje li tou, e n ap ede m sove dè zanfan jiskaske nou pa kapab ankò. E m espere fè nou plezi pa rapò a de videyo ankò. E pwochen videyo ke n ap lage a se kòman yon timoun kapab fè devni yon byen pou yon malere. E m espere nou satisfè a videyo a. Se vre m konnen videyo a long men m pote yon leson ki vrèman enpòtan pou nou. Respè pou nou. Respè pou ou menm kap gade video a e respè pou ou tou ki te mandem paw pa wèm ebyen mwen la se te zanmi pa nou Lundi e avan ke m ale tou si w poko abòne a chanèl la tou ou mèt abòne paske wap jwenn bagay gen bagay e map di w peze ti klòch la pou kapab jwenn tout nouvo video ke m pral lage yo. Paske e si ou ta anvi tou moute yon fenèt oubyen fè yon fenèt, ou kapab ekri m anba kòmantè la, w ap gen bagay. Oubyen m ap mete nimewo telefòn mwen anba la, pou kapab swa pou tèks mwen sou WhatsApp oubyen kòl mwen, kòl dirèk jan w vle, epi m ap ba w sèvis rapid vit.